Mèsi wi Don Kato. E ou menm ki te di nou se Jovenel ki pa bon, ki fè lavi a chè. Kounye a la sou Jovenel nou te konn al achte l 420. Sou Jovenel nou te konn al achte sa 90 dola. Kounye a la men ni sa, men ni sa diri sa, li vann 640, men fich mwen nan menm, li vann 640, galon lwil la vann 300 dola. Mèsi anpil André Michel, mèsi anpil André Michel, mèsi anpil Liliane Pierre Paul, jounalis nan Radyo Kiskeya. Mèsi anpil wi Jean Monard, jounalis nan Radyo Karayib. Mèsi anpil a nou menm wi. Nou tèlman vann mwen Jovenel mal, nou fè m ap rele aba l. Men mezanmi, kounye a men peyi a men men diri m p ap kite w moute pi wo ankò. M p ap kite w vann pi chè ankò diri, diri, diri. Ah, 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 wi, diri, m p ap kite w vann pi chè ankò.